Dosye de Arnel Joseph. Arnel Joseph se yon endividi ki yo prezante kòm youn nan pi gwo kayid ke peyi a genyen. Yo prezante misye kòm youn nan bandi ki pi pwisan ke peyi Dayiti gen ladan l. E m pral ban nou dè enfòmasyon, nou pral rann nou kont ke Arnel Joseph kite pwisan dèyè. Gen de bagay sa m pral di yo pral aprann nou. 1, li pral montre nou kijan Arnel Joseph se t on nèg ki ekstrèmman pwisan. Men dezyèmman, misye pral vrèman montre nou kijan Ayiti s on paswa. Ayiti s on paswa a tou lè nivo e nou pral rann nou kont an twazyèm lye ke peyi sa a nou gen anpil, anpil vakabon ki dirije nou. Nou tout konnen Arnel Joseph, depi lè misye ap opere o nivo de Vilaj de Dye, genyen anpil zak ke ekip misye a revandike. Gen anpil aksyon ke gwoup Arnel Joseph lan, yo admèt ke se yo menm ki enplike ladan yo. Yo fè anpil kidnaping, yo detounen anpil machin, yo detounen anpil konntenè, yo vòlè anpil bagay moun, yo fè anpil, anpil dezòd e yo rantre anpil, anpil lajan. Jiskaske, nan kad yon operasyon ki te fèt o nivo de Vilaj de Dye, Arnel refijye l nan Pòs Pyero, nan Latibonit. Jiskaske, nan zòn kote Arnel vin gen kontwòl li a, misye deside l ap kite zòn nan paske li te blese nan pye, e misye rann li o nivo di sid, misye ale nan lopital Bonnfen, Okay, e se lè l rive nan Bonnfen, yo jis mennen yon operasyon e yo arete Arnel Joseph. Dosye Arnel Joseph la, enstriksyon sou dosye a, li ap fèt depi jen 2020. Depi jen 2020, dosye sa a, yo konfye l a yon jij denstriksyon. Mentnan, gon ansanm de eleman, gon ansanm de rezon ki fè ke dosye a pa t janm avanse, e youn ladan yo, se paske kanmenm, yon dosye osi sansib, sa te oblije jij lan egzije de CSPJ mwayen lojistik pou pèmèt ke jij la santi li relativman an sekirite pou l kapab mennen dosye a. Paske lè w pral tande yon nèg tankou Arnel Joseph, aksyon ke misye ap fè yo, li p ap fè yo pou kont li. Se pa li menm k ap fè yo kòmsi m ta di w li leve yon bon maten l fè yo. Non sèlman li gen twoup, men dezyèmman li gen konplis. E l gen konplis nan pi wo nivo anndan sosyete a. De jen a oktòb, pa gen anyen veritableman ki te evolye nan dosye a, paske CSPJ te eksplike ke, bon, li pa gen mwayen pou ke l ta asiste jij enstriksyon an nan ba li, pa egzanp, mwayen lojistik ke yo mande a. Men, èske se paske CSPJ minimize, m ta ka di w, ankèt sa a, paske jij enstriksyon an, pa bliye, e pa prèv non l ap chèche sou yon ansanm de bagay. Jij enstriksyon an la pou l chèche endis. Tande byen, jij enstriksyon an e pa prèv non l ap chèche. Jij enstriksyon an ap chèche endis. E se an fonksyon de endis yo kounye a l di oke dakò, oke dakò. Pwosè a pral louvri, kounye a, apre sa, y a deside jwenn prèv, etsetera. Sa ki vin rive? Apati de oktòb kounye a, jij enstriksyon an kòmanse tande moun. Men, li poko tande Arnel Joseph alepòk, rezon an trè senp, paske gen de ankèt ke w ap mennen, ou oblije pase pa anba, kòmsi pran, pa egzanp, yo tande nimewo 3 gang nan, yo tande nimewo 2 gang nan, yo tande yon seri de lòt moun, pa egzanp, ki te nan anviwònman Anèl, etsetera. Jiskaske le 25 janvye, jij enstriksyon an tande Anèl Joseph, trè sètènman. Kite m di nou ke Anèl Joseph, misye vrèman deside kolabore avèk lajistis nan ka sa a. Men, se pou le malheur de ses complices. Paske Anèl estime ke li se yon viktim de la sosyete. Èske gen de bagay ki motive l ki fè ke l deside di bon, li menm li pa gen pwoblèm, li pa gen anyen l ap kache, li menm l ap pataje sa ke li genyen? Enben li menm, l ap pataje enfòmasyon. Anèl Joseph, misye se la preuve par quatre ke Haïti n'existe pas. Ou wè, e kamarad la te di Ayiti pa egziste, e premye minis lan. Misye montre nou ke, misye montre nou ke vrèman Ayiti a, se pa yon bagay ki egziste. M ap ban nou kèk eleman n ap konprann. Anèl Joseph rele Arnel Joseph. Pa vre? Misye rele Arnel Joseph. Pandan w wè tout moun ap di Anèl fè sesi, Anèl fè sela, etsetera, Anèl gen kontak avèk anpil, anpil moun anndan peyi a. Anèl gen kontak avèk moun ki nan pouvwa, Anèl gen kontak avèk moun ki nan opozisyon. Anèl Joseph gen bon rapò ke l devlope avèk moun ki se senatè de la Repiblik pwòch pouvwa, e l gen bon rapò ke l devlope avèk senatè de la Repiblik ki nan opozisyon avèk pouvwa. Anèl Joseph montre ke sistèm sa a li gen kontwòl li. Tripotay lakay. Lè m ap gade, pa egzanp, wotè Anèl, Anèl se yon de petite taille, etsetera. Epi, w ap gade ki kalite kapasite misye genyen, mizanplas li fè, jan ke misye te genyen yon ansanm de pwoteksyon. M ap siyale nou ke Anèl Joseph t ap woule yon machin zo reken sèvis de Leta. Konprann byen, Anèl Joseph te gen a la dispozisyon de li yon machin sèvis de Leta zo reken. Nou wè dosye Mèt Monferrier Dorval la, li vrèman pa anyen devan dosye Anèl Joseph la. Ou konn poukisa? Dosye Mèt Monferrier Dorval la, li klè ke ou kapab mennen yon ankèt pou di ki moun, ki gwoup moun ki deside elimine Mèt Monferrier Dorval, men nan ka pa Anèl Joseph la, se prèske tout lasosyete ki enplike nan yon ansanm de move aksyon ke Anèl Joseph li menm li fè anndan peyi a. M ap ban nou egzanp. Gon lè, gon nèg Okay, chak lè gwo magazen ap kase Okay, se misye yo toujou estime kòm premye sispèk. Epi yo vini, yo toujou arete misye. Men, trè souvan, depi yo arete misye, misye toujou avwe ke efektivman, wi, wi, li te fè kou a veritableman. Epi yon lè, yo arete misye pou yon dènye vòl ki fèt Okay, gwo vòl. Epi lè misye rive, yo di, men chèf la, men, ou pa santi w vin la a twòp, mèt la? Èske w pa santi w vin la a twòp? Depi gen yon vòl, se ou ki enplike ladan? Misye di, kòmandan, m pa responsab non si tout moun Okay ap dòmi a pòt yo gran louvri. Misye di, wè Okay, tout moun nèt ap dòmi a pòt yo gran louvri. S on sèl enstitisyon Okay, oke, ki fèmen. Ankò ke s on ti wòch ki kore dèyè pòt la, se BIH. Tèlman misye kase tout gwo magazen avèk fasilite. Èske n te ka imajine, tande byen sa m pral di la a, non sèlman m di nou Anèl Joseph, li gen yon machin zo reken sèvis de leta a dispozisyon l, ke misye ap monte desann nan vil la. Anèl Joseph jwenn posibilite, li genyen yon fos idantite ke l ap fonksyone sou li anndan peyi a. Anèl Joseph jwenn yon moun oubyen yon gwoup moun ki fè yon fo batistè pou li, donk se yon lòt non. Li jwenn yon ofisye deta sivil ki asime responsabilite fo batistè a. Èske se deklarasyon tardiv? Èske se, m pa konnen. Men li gen yon fo batistè, sètadi yon lòt non, avèk yon lòt dat de nesans, avèk yon lòt lye de nesans, lòt manman, papa, ke yo fè pou li yon batistè. Yo pran batistè sa a. Menm fo batistè sa a, li gen yon ekstrè dachiv. Pou di nou konn kijan l difisil pou yon nonm fè jijman, pou gen batistè, apre sa pou al fè ekstrè dachiv Anèl Joseph, san l pa ale lakay ofisye deta sivil la, li genyen fo batistè a. San l pa ale nan achiv nasyonal, li gen ekstrè dachiv li sou fo non sa a ke l ap fonksyone sou li a. Ok? Anèl Joseph genyen kat dèmalòg la. Kat sa w wè y ap mande pou moun al fè la. Kat dèmalòg la. Anèl Joseph genyen kat dèmalòg la a foto l sou li a fo non an. Pou w fè kat dèmalòg la, w dakò fò w al fè anprent. Ok? Fò w fè foto a. Anèl Joseph gen kat dèmalòg li nan dèyè pòch li la a. Avèk foto l, vrè foto l, men yon fo non. Kat dèmalòg la sòti nan dèmalòg, nan ONI, nòmalman. Anèl Joseph gen yon paspò ke l fè san l pa al nan sèvis imigrasyon avèk fo non sa a, avèk foto l sou paspò a. Lè w pral fè yon paspò jodi a, ou pa bezwen, yo pa mande w foto. Nou dakò? Yo pa mande w foto. W ale, se dirèkteman yo fè foto a. Bon, Anèl gen non sèlman kat dèmalòg li, Anèl gen posibilite pou l fè paspò l. Li gen paspò l avèk foto l, avèk fo non an. Kounye a, Anèl gen dwa di w, mesye, sa n ap esplike m la, kisa, kisa, kisa m responsab si sistèm nan tèlman gagòt, m ka fè l, poukisa m pa antre ladan? Anèl di pa gen anyen si l vle fè isit li pa ka fè non. Li pa gen ankenn dokiman li bezwen isit. Ok? Ke l pa ka jwenn non. Pa gen ankenn dokiman ke li menm li vle jwenn. Ok? Ke l pa ka jwenn. Èske n konnen ke, e se la a, m panse ke politisyen ayisyen bay anpil degou. Politisyen ayisyen bay anpil, anpil, anpil degou. Ou konnen ke Anèl Joseph konfime rapò l gen avèk yon ansanm de gwo chèf. Gen de moun sosyete a peye pou mete lòd anndan peyi a. Sosyete a peye pou bon fonksyonman enstitisyon yo. Se pa jis rele yo konn rele Anèl Joseph, swa pou yo pran nouvèl li, etsetera, oubyen pou yo mande l yon chans non. Nou konn Anèl Joseph konfime ke gen gwo chèf ann Ayiti. Gwo chèf wi, moun k ap dirije peyi a wi, ki konn rele l, mande l pou fè yon ti chofe peyi a pou yo yon moman. Anèl Joseph konfime gen gwo chèf anndan peyi a ki rele l, ki mande l, wikenn sa a ban nou chòf non. Ban nou fè yon ti sekwe peyi a pou nou non. De moun ki la wi, chèf isit, ki pale a misye, ki mande pou misye chofe peyi a pou yo. Epi, men lè m di w nèg yo bay moun anvi vomi an, se pa yon jwèt non. Epi, sak lajan Anèl al jwenn li wi. Lajan leta wi. Lajan leta. De nèg k ap dirije, ban m reprann pou nou. De nèg k ap dirije, ki t ap dirije peyi a. Yo pale avèk Anèl Joseph, yo mande Anèl tanpri chofe peyi a pou nou. Pou iks rezon. E misye eksplike pou kisa dèfwa. Li bay presizyon. Tèl lè, tèl moun te rele m, yo di, men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè pou mwen, etsetera. Misye negosye kòb li, yo voye kòb li ba li, epi l chofe peyi a vre. Oke? Èske, bon, pou m onèt avè nou, sa m ap di la yo, e paske se mwen k ap di yo k fè n kwè yo, dakò? M ban nou garanti. M prèske gen garanti si se nenpòt lòt moun nou tande k ap di sa, nou di a, nou vire radyo a. Paske yo envrèsanblab. Men kòm nou konnen se mwen k ap di yo, nou just di se kòmsi se te e Bib la w te ouvè. Oke? E Anèl gen yon kapasite pase pi fò nan nou. Jodi a, si m mete yon kantite nimewo telefòn devan nou, nou riske pa menm konn telefòn manman nou, papa nou, mari nou, madanm nou. Konn poukisa? Paske nou anrejistre yo sou non yo. Donk se sou non yo nou just anrejistre yo, epi lè n anrejistre yo epi n al chèche non an. Si yo mande n telefòn paran nou, si n pa al gade non l, nou p ap menm sonje l paske nou pa kenbe nimewo ankò. Yo fè egzèsis la avèk Anèl wi. Yon pakèt nimewo telefòn wi. Yo bay Anèl yon pakèt nimewo telefòn. Anèl idantifye mèt tout wi. Yo bay misye yon pakèt nimewo telefòn, gwo chèf isit. Misye di, oh, sa e telefòn entèl. Ah, sa e telefòn entèl. Wi, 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 sa e telefòn entèl. Oh, sa e telefòn entèl. Gwo chèf isi. Ok? Misye eksplike nan ki sikonstans yon pakèt chèf isi konn ba l lajan. Misye eksplike nan ki sikonstans. Misye gen rapò lajan avèk moun ki nan pouvwa. Lè m di pouvwa, m ap pale de pouvwa egzekitif, kit li te nan primati, kit li te nan palè nasyonal. E misye di l gen rapò pouvwa avèk moun ki nan opozisyon, e li di l gen rapò pouvwa avèk moun ki nan sektè prive. Ou gen 3 kouran k ap antreteni yon sèl Anèl la. Li bay non entèmedyè ki konn pot lajan ba li yo. Ok? Bon. Gon ka kote misye te entèsepte yon machin ki te sot nan yon pò. Se pa de zam! Se pa de zam ke misye te sezi nan machin sa. Mwen gen enpresyon te gon kout dwèt ki te fèt, epi misye tou tonbe sou pil zam sa yo, li di waw! Waw! Mentnan, youn nan rezon k fè sa pa fè bri, mèt zam nan pa ka reklame l piske li legal. Mèt zam nan pa ka fouti di li pèdi 50 galil. Kouman w fè ou pèdi 50 galil sou ki baz? Ebyen se sa k ka esplike nèg la se reziyen l reziyen l li pèdi 50 galil li kounye a oubyen l antre nan kidnaping pou ke li jwenn lajan pou l ranplase galil yo oubyen l al atake yon lòt baz ki gen zam pou ke li sezi lòt zam pou ke l ranplase zam pa l yo paske se nan operasyon bandi ke nou ye. Misye site yon kantite zam ke misye genyen, sof ke misye pa konn ki kantite zam ke li genyen. Sa, si gon repons misye pa ka bay, se sa. Misye pa konnen ki kantite zam li genyen. Men misye di li gen anpil zam. Misye bay non anpil moun ki konn founi l minisyon. Anpil, anpil minisyon. E misye di ke li gen bagay. Misye gen bagay. Se pa yon nèg ki janm fè yon semèn razè paske li gen de nèg ki toujou tyeke sou li pou konnen kouman sa ye. Gen de nèg k ap voye 20 mil, gen de nèg ki voye yon 30 mil, gen nèg ki voye yon 40, 50 mil dola ameriken ba li. Ok? Anpil nan nèg ki nan Leta a notamman. Ok? Gen de nèg ki se pwòch misye ki nan pouvwa a pa egzanp. Misye poko janm fè yon kou pou nèg sa yo pa okouran. Poko janm fè yon kou pou nèg sa yo pa okouran. Men kijan nèg yo destabilize peyi a. E m ka di nou ke se yon veritab, veritab jèn. Lè m di yon veritab jèn, jèn nan ki sans? Nan sans si nou rive nan faz kote ke nou oblije ap itilize de bandi. Ann di ke ou ta deside itilize, ann di yon nèg ta chèf, ou ta deside itilize de bandi kòm mèsenè, pa egzanp, pou bloke yon ansanm de moun k anpeche peyi a fonksyone, pa egzanp. Bon, gen moun ki ta gen dwa di politikman, li plozib, li plizoumwen plozib, piske li vin dan lenterè kolektif. Menm lè itilize mèsenè a pa nòmal non. Menm lè itilize bandi a pa nòmal non. Men itilize yon gwoup bandi pandan w chèf pou w chofe peyi a, pou w sekwe peyi a, pou w jis defann yon ti enterè politik ki ka lan enterè w oubyen ki an favè w. E m panse ke si nou vle m onèt avè nou, li mechan. Li mechan paske lè ou deside w ap peye de moun ki pou, ann di, ede peyi a, pa vre?